Chans pa m se yon nouvo raf Lisa Loto ki fèt chak jou. Sèlman pou w jwe ladan l, w achte yon tikè pou 50 goud sou telefòn Digicel ou. Etwal 889, etwal 509, dyèz. Ban m chita pou m ba w plis enfòmasyon. Chans pa m lage 50 000 goud chak jou, se garanti. E ou gen 3 ganyan pa jou. Premye prim nan, 25 000 goud. Dezyèm prim nan se 15 000 goud. Twazyèm prim nan se 10 000 goud. Sa w ap tann pou rale telefòn ou pou jwe zanmi? Etwal 889, etwal 509, dyèz, achte kantite tikè w vle. 50 goud tikè yo. Pa bliye, plis ou achte tikè, se plis ou mete chans lan bò kote w pou fè lajan. Chans pa m, se raf pa m. Lè w jwe, sou telefòn ou, w ap resevwa yon SMS ki konfime ke tikè w la valide. Chans pa m fèt chak jou a 8 è nan aswè. Depi l fè 8 è bang, rale telefòn ou, gade mesaj pou wè si se pa ou k leve tou lè 3 lo yo. Chans pa m lage lajan nan pòch 3 ganyan chak jou. Chak jou, ou gen chans genyen nan raf la. Chak jou ka chans pa w zanmi m. Lisa Loto pote kòb pou ou, rale telefòn ou kounya. Etwal 889, etwal 509, dyèz, epi ramase lajan. Èske w wè? Bra!